Manman rele nou. Oh, alo cheri. Oh, kote w ye la? Oh, m ap tann ou wi, m fini wi. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Jodi a la, m sou kou. Jodi a m sou kou. No money, no love. M pa nan bagay sa. M pa ka bay nèg la plede fin a ti bout anba m san l pa janm ban m anyen. Ki bagay sa? Oh oh. Jodi a m sou kou cheri. Swa l sa oubyen l pa sa. Depi tann dat sa kote l la? Ah cheri. Kòman w ye la? Anfòm? Kòman w te pase jou yo? Byen. Byen? Ou genlè kanpe la lontan. Oh dat m ap tann ou la m wè lè w lontan. Vrèman? Ou sou sa? Oh wi. M sou sa. Ou vrèman bèl wi. Mèsi. Yon ti vire m la. Ou mèt kanpe, sa va chérie. Sa va. Kite m di w, kòman fanmi yo? Byen. Moun yo anfòm? Wi. Sa tou prè la? Wi. Kite m di w, gon bagay tou wi. Sa k pase? Kòman? Ki bagay ki pral? Non, di men. Ou mèt koupe konsa. Men. Men kwa? E ou ki t ap pale anvan wi. Ou di men? Oh, m pral di yon bagay men ou t ap pale anvan. Fè m. Bon, yon bagay. Non, pa bezwen etone. Di m sa w t ap di m nan, pale cho. Èske l pa posib si m ta dòmi nan otèl la jodi a? Li pa enposib non. Li pa enposib? Non. Men pa enposib. Men gon bagay tou. Tande. Men mwen menm, m enfimyè, m gen bezwen kòb, m fè bèl bagay, m pa konnen. M bezwen yon ti kòb nan men w. M bezwen yon ti kòb nan men w. Swa m achte yon machin, oubyen m achte yon. Pale, m ap tande w wi. Ebyen, ou tande sa m di w la. M di w m bezwen achte yon machin pou mwen. Ki mak ou ta, ki mak machin ou vle la? M pa konnen. Sa w ban m m ap pran. M pa konnen. Sa w ban m. Gen Prado, gen Montero, gen Pajero, gen Rodeo. Mwen se O yo m ka achte wi. Tout sa k fini pa O yo, yo m ka achte. M pa konnen depi w ban m machin. Pase mwen menm m pa ka tout jounen m ap vin kote w a pye. M pa nan machin ki fini pa A yo, m pa nan sa k fini pa S yo, m pa fini I yo. A vle di m pa vo yo? M pa di w pa vo, men sa O yo. Ou konprann? An di plis. Paske mwen m pa kab depanse kòb mwen konsa. Poko, mwen menm m te pran anvan. Ou janm depanse nan mwen? Kounye a ou vin mal fè bagay la la wi. Kòman? Sa vle di la se pou machin nan la ki fè ou te avè m? Non, m pa avè w pou machin, men ou menm, ou la pou koupe m sèlman? Men koze sa w ap di m yo la, m pa konn sa w ap di m yo la. Sof ke m konnen m gen mennaj mwen, fò m fè mennaj mwen bèl. Men mennaj ou a menm yon jou poko ba l 10 dola. Non, m pa ka fè kwè pou m ap depanse. Depi w wè fanm nan, ou bèl. Tande byen. Kòman w fek wè m nan? Bon, ou koupe m plizyè fwa, ou fek wè m. Ou se mennaj mwen, men ou pa pitit mwen. Oh oh! Oh! Ah bon? Konprann? Konprann. Kounya la, aprè yon 3, yon 4, yon 5 frape, kounya la m ka kòmanse depanse. E sou 2 nou ye. M poko janm sezi konsa. Sou 2 nou ye. Sou 2 nou ye. E vre menm. Yo, men pa gen pwoblèm non menn. Yo, men sa k pase. Machin nan nan garaj la anba. Ou konn depi lè m sot travay lan menn, yo m kite machin nan anba. M ap voye kle machin nan ba ou, w ap pase pran l pou mwen. M gen yon bagay nan men yon patnè m, m ap kouri al pran l, epi m ap desann, m ap desann vin jwenn ou. Ya, m ap voye kle a ba ou, m ap voye kle a ba ou. Ya. Enben ok man. Chet, travay jodi a. Ok, ok. Wi, bagay yo pa fasil konsa men. Kòman yo pa fasil konsa? Mwen menm m fasil. Non, ou pa fasil men ou ka renmen m pou sa m ye. Pou sa m ye lan. M pa renmen pou sa w ye m renmen w? Hein? Pou sa m ye. Oh, yo. Oh, sa k gen la frè m? Sa pase. Yo, ban m di w man. Ou pa janm vin kote m man. Ah, m la wi. Ah. A pa etone cheri, sa pase. Yo, se zam nan m vin dèyè avè w nan, dèyè nan men w avèk e bat jan m al travay frè. Depi avan yè man, y ap rele m wi man. Ah monchè, e pa konsa bagay yo ye man. Ou fin mande m yon bagay, yon zam prete pou al fè yon bagay man, e pa konsa w ta fè bagay yo monchè. Ah. Yo degaje w, degaje w man, se travay m bezwen al travay man. Ale kot batchan an? E batchan m kite l lakay la wi paske m te fon Yo m bezwen, m bezwen. Ok, ou mèt ale m ap kouri Non, ann tou ale, ann tou ale avè m, ann tou ale avè m menn. Mande demwazèl la eskiz menn. Eskize m wi, chè demwazèl. M panse n ap rewè ankò, m ap vini. Yo ann ale, ann ale, ann ale, ann ale menn. Ok frè m, m ap vini. Kote m pran la a? Oh oh. Pran la Jezi. Wi men m santi m ap toufe. M poko janm sezi konsa. Sa vle di, poko, poko, poko. Genlè nan rèv m ye. M pase men m nan figi m. Oh oh! Se, sa vle di l pa yon kòmandan vre? Se sa m t ap imilye a ki kòmandan? Tout se aparans? Oh mezanmi, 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 mezanmi. Aparans. Humm. Ou menm jèn fi k ap renmen. Depi w wè moun nan pa gen, w ap imilye l. Poutan, n ap peye l pi devan. M panse m te fin rive wi. Poutan se lòt la kon afè, sa pa anyen! M vle mouri, mouri pa vle m. Ou konn sa m pi egrèt nan vi m? Se deplimen yo m pi egrèt ke m pa pran anyen! Aparans ki mete m la. M sot pran dènye wont la frè m pa rans non. Avèk kiyès? M gon dènye randevou m pran a fanm nan baz. Kòmandan pa parèt li vin pran zam li vin pran tout afè l nan men m. Kòman sa? Kòmandan gen respè tout bagay. Pandan fanm nan ap mande m yon 15 mil, l ap mande m pou m achte machin pou li, bagay sesi sela. M wè kòmandan parèt li di ey! E yo rele m nan travay mwen la, ban m zam mwen, ban m bat mwen, ban m sesi, ban m sela, gade. M gon bagay ki pran m depi nan tèt mwen, nan tèt cheve m desann nan pye m. Kounye a la, m te foure zam nan la. La konsa, pandan fanm nan ap ban m yon bil machin, yon bil kay, li di m konsa, o o, li p ap sesi, li p ap sela. Epi kòmandan an vin delivre m anba fanm nan baz. Ebyen l byen fèt pou ou monchè. Monchè vrè baz. Sa pral bay anpil bagay la wi. M pa konnen, wè ling anba sa, m p ap fè l ankò non baz. Tou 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 pa fè ling anba ankò. E m pa konn kisa fanm sa sere pou mwen. Ah fanm nan mechan kounya papa. E gen de bagay papa ou fin fè l vre. Kè kontan men apre gen konsekans. Ap gen konsekans aprè. Konsekans paske fanm sa la frè m. Li ka al andeyò pou mwen, li ka fè vakabon bat mwen, kòmsi gon pakèt bagay k ap vin nan tèt mwen la menn. Wi men, paske fanm nan gentan vin kwè nan ou frè. Li pa kwè nan mwen men bay manti sa pou m ba li a baz. Non, pa fòt ou laplipa de fanm yo renmen manti men. E pa bon sa yon leson li pou ou kounya. M fin fè bagay la vre menn, bagay la domine m wi menn. L ap domine w kanmenm monchè. Ebyen. E vye fanm andeyò sa yo papa humm. Depi kole kole nèt. De tout fason baz, priye pou patnè w. Ah map priye fò. M pral mande Bondye padon pou sa m te fè a. Priye pou patnè w, paske m pa konn sa k ka rive m frè m. Ah enben frè m, se pa pou ou mal monchè. De tout fason baz, m te vle ba w bagay la men m te vle fè w konprann sa k pase a men m blaze devan fanm nan, fanm nan blaze pi mal pase. M te gentan pran de bagay, men m pa konn kisa k ka rive m frè m. M ale papa. Jere sa non papa. Ale frè m. Lage pye w, lage pye w papa. E m pa konseye w fè yon fanm sa tou non baz pase menm. Non monchè, pran yon egzanp pou mwen tou monchè. Yon egzanp li ye baz. M ale frè m. Alèz monchè. Ok frè m. Sa se kaka vre mesye. Ah sa te ka rive m tou frè m. M pral pran men m kounya tou nan tout bagay papa. Lage.